Wè men, ti mesaj manzè voye ban mwen la frè, wè. M ap fè espre m p ap li l. Espre m ap fè men m p ap li l, wè men. Non, e pa jèn jan monchè, ou konnen men, ou konn kijan bagay yo ye monchè. Fò jere bagay yo yon jan men, ou konprann? Alèz, alèz monchè, alèz. Wè m la m ap plede ekri misye, li pa janm reponn mesaj mwen non. Ou pa wè, li pa janm reponn okenn mesaj mwen non. Wa ba e vre, apa l pa reponn ou. Rete, e pa li menm wè lout bwa la. An li nan baz, epi m ap plede ekri li pa janm li mesaj mwen. Byen ok. Wè, yow, men medam yo m t ap pale w la menm, m t ap pale de yo la. E medam, e pa n pase la nou fè tankou n pa wè m. Sa k gen menm? E kliyan yo. A e pa kliyan monchè, ou konnen, e pa kliyan monchè. E ti lady m t ap pale w la monchè. E sa nou genyen medam, medam? Apa nou pase la nou fè tankou n pa wè m, sa k genyen? Kòman e yo wè w yo pa vini an? E pa ou menm sa m ap ekri depi lòt jou ou pa janm reponn nan? E lady, e pa w pase la w ap fè tankou w pa wè m. An se konsa w ban m limit, mwen panse m pral mache dèyè w, eskize m lajan. Look at the top of his head.